e mesye, bonswa. Jodi a ankò, se avèk plezi pou nou antre lakay ou, sou iPad ou, nan telefòn ou, ekran televizyon ou, anfen. Jodi a, nou gen yon emisyon espesyal. Nou pral pale avèk yon moun espesyal. Yon moun ki de Ayiti vè Sendomeng, Repiblik Dominikèn, de Repiblik Dominikèn vè isit, Ozetazini, New York, e tonbe nan Amerik Latin. Se yon jenn fanm trè dinamik. Yon mè de famiy, yon pwofesyonèl, yon fanm diplome e kalifye, yon businesswoman, yon fanm dafè, yon fanm ki gen anpil kran, pou nou pa di ki trè odasyez nan sans pwòp. Jodi a, nou vle pale w de yon sous denspirasyon pou yon pakèt jèn fi, yon pakèt fanm ki toujou konprann lavi fini. Fanm ayisyèn, depi yo gen yon pitit, de pitit, sosyete a toujou fè yo konprann yo fini. Yo fin vann, yo fin achte. Men dam sa, jèn fanm sa, ki defye tout lwa sosyetal ke Ayisyen yo enpoze nou, spesyalman enpoze medam yo. Li menm li pral eksplike nou vi l. M panse ke ou menm, lè w vini isit, Ozetazini, kèlkeswa w te soti Sendomeng, kèlkeswa w te nan pwostitisyon, ou te soti nan inivèsite, ou te yon pwofesyonèl ki t ap travay Ayiti, lè w vin la, ou vin nan yon peyi, ou vin rekòmanse a zewo. Ou vin yon analfabèt, paske ou gen yon pwoblèm lang k ap bat ou. E ou vin nan yon lòt sosyete, avèk yon miltitid de kilti ki ka fè w konfyoz, ki ka fè w echwe. E dam sa a, ke n ap pale de li a, li fè ladiferans. Si li ka fè l, ou ka fè l tou. Paske li pa t vrèman jwenn anpil sipò familyal, san ke nou p ap di, nou pa pral fè konprann ke fanmi l pa t sipòte l, se pa sa nou vle di. Men se yon moun ki mete kran, soti trè ba, aksepte ti djòb 8, 9 dola, e ke jodi a, pou l okipe yon plas espesyal nan mitan tout fanm espesyal, espesyalman fanm ayisyèn, ki gen kran yo paske pa gen anpil. E nou gen yon mòd de vi, depi nou vin isit, nou gen yon sèl chema ke nou swiv. Se chache yon ti travay, nou òganize nou, n achte yon bout kay, ki se byen, nou òganize nou, n chache yon vye mari, ki se ankò byen, nou òganize nou, n fè yon de pitit, epi n mouri nan travay la la. Se pa gen anyen ki mal nan sa. E sa toujou etone nou, lè yon lòt di nou l ap fè yon wout ki diferan. Byen, byen dèfwa, nou gentan wè echèk pou moun sa a san ke nou pa menm ba l chans oubyen benefis di dout pou n ta omwen kite l eseye epi nou rete anba kòb pou li si l ta tonbe paske se moun ki gen kran k eseye. E se moun ki eseye k tonbe e tout moun ki leve se paske l te tonbe. E tout moun ki pè tonbe, m garanti w, ou gen dwa pa janm vanse. Jodi a, nou pral prezante w li, Twòp literati, e n ap prezante w Farah Turenne. Wi, bonsoir Farah, se avèk plezi nou gen w sou plato a. Bonsoir tout moun, nenpòt kote w ye a, petèt se bonjour, tout moun k ap gade nou, tout moun k ap tande nou. Merci. Alò, Farah, e se avèk plezi e kè kontan pou nou genyen w nan emisyon sa a jodi a. M panse se yon onè pou nou. Farah, èske w ka eksplike nou se kiyès ki Farah Turenne? Farah Turenne se yon manman ki te jis fè l. T ap renmen sa. Manman m fè m a 44 an. Mwen se dènye pitit manman m. Sa vle di w manke pa fèt wi la. M manke pa fèt. M se dènye pitit manman m. So, moun ki pi gran pase m yo, pi gran pase m, sa k premye pitit manman m, gen 25 an plis mwen. Sa k vin apre a gen 23 an plis mwen. Sa k vin twazyèm nan, 16 an plis mwen. Donk, m sanse grandi, m pa gen frè a sè ki twò pwòch mwen. Nou vrèman gen yon gap ki vin fè ke m grandi yon fason inik ki diferan de yo menm. Paske yo menm yo te jwenn anfans yo ansanm, men mwen m grandi pou kont mwen avèk lòt fanmi epi manman m. E lè m ap gade w, Farah, m twouve w se yon jèn dam ki trè dinamik. Kote fanm aktiv sa sòti? Kote l sòti? Se kisa k pouse w, ki pèmèt ou toujou ap antreprann sètèn choz e avèk risk? Mwen sòti nan yon vant yon fanm ki pa janm travay a moun, ki fè tout vi l, li travay a tèt li, li kreye bagay pou l viv, pou l fonksyone, pou l avanse, pou l kreye gran bagay nan Pòtoprens. So sa vin fè gen bagay m ka di ki jenetik. Paske gen yon jan w fèt, ou sot nan vant yon moun, ou sot nan yon papa tou, ki pa sèl manman m, ki vin fè ke konbinasyon an vin fè m diferan. M toujou wè m diferan konparativman avèk lòt fanmi m lè m ap swiv, men m vin twouve ke diferans mwen an, m pran l pou m mennen l, pou l mennen m nan yon wout ki pozitif. Paske m pa tande moun, m fè sa m vle, m pa tande sa moun ap vin di m, ni sa y ap vin ankouraje m oubyen dekouraje m nan wout pa yo. M konprann ke depi a trè jèn aj, vi pa m se mwen, vi pa m se wout pa m. Pa bliye manman m ki fè m a 44 an tou, li fè m avèk on matirite nan on laj kote li menm li mature, ki vin fè l grandi m on fason, li aprann m on seri de bagay, mwen menm avè l nou te vrèman gen on pakèt konfidans ki vin fè ke m gen matirite plis pase moun ki nan laj mwen, gras a sa. Good, good. E m ta pral di w sa talè a, paske ou pale de manman w, n ap fè yon rive sou manman w tou. Men m konnen ke la famille Turenne, espesyalman lè w di Turenne, se pa yon non ki sot atè, ki sot nan syèl ki tonbe atè, se nou konnen genyen Turenne Tropicana, e misye se yon moun ki pase de prezantasyon, èske se de Turenne sa w ap pale? Wi, papa m se te ansyen maestro Tropicana, yes, donk. Sa vle di ke si m anvi al nan Tropicana la, m ap antre nan Tropicana avèk tikè gratis. Site non m. Just site non m. Site non m. Oh, that's it. So, sa vin fè ke gon manman ak on papa ki met ansanm ki vin fè ke mwen santi m espesyal nan sans ki vin fè ke m pa rete gade sou sa ke sosyete a sèlman di pou nou fè, al lekòl, gon bon djòb, epi se fini. Mwen gade sou eksperyans manman m, mwen gade sou eksperyans papa m, se de moun ki gen de background ki pa sòti jwenn paran yo te trase wout pou yo, e ki kreye wout la pou pwòp tèt pa yo, e lè w site non yo, non yo vle di yon bagay. So sa vin fè m santi si yo menm yo ka fè l. E se moun ke m fèt nan men yo, m grandi nan men yo, so m wè yo se yon moun menm jan ak tout moun. Poukisa mwen menm mwen panse m pa ka fè l? E lè n t ap pale, nou pale de Turenne Tropicana, e nou konnen mesye sa l pase de prezantasyon. E an, bon nou tou bay Tropicana e shout out la wi la nan emisyon an. Pa gen pwoblèm, se djaz pa nou. An manman w, lè mwen fè eseye fè rechèch sou ou avan w vin nan emisyon an la, se konsa nou fè emisyon nou isit la, e m eseye fè rechèch sou ou, nou jwenn ke manman w se t on soti, se on gwoup fanm trè dinamik, pa manman w sèlman, manman w, matant ou, ki te gen yon seri de klèb, yon seri de gran restoran nan Pòtoprens. Sa vle di ke ou menm, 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 kesyon risk la, nou wè kote l soti. Paske pou yon nèg, premyèman pou Turenne, pou yon nèg mizisyen, se yon moun ki nan estidyo tout jounen. Se yon moun k ap bat nay, mache adwat agoch, di w se yon moun ki pa pè kò l, epi jwenn nan manman w, ou ka pale nou yon ti kras de, paske nou konnen, si m pa twonpe mwen, te genyen Prince Night Club, restoran Chez Ivan, e menm La Piscina, te genyen nan Kafou, te genyen El Caribeño, si m pa twonpe m, e wa fè m konnen, e ke moun sa yo te okipe yon gwo plas nan kesyon restorasyon. E kesyon restoran, night club an Ayiti, e nou konn sa Prince Night Club te vo yon sèten dan lèzane 80 sitou, petèt ou te timoun. Mwen menm tou m te timoun, men m te yon ti jan plizoumwen avanse, se si m pi gran pase w. Èske se de la, se de la ou pran koze like, renmen fè biznis, renmen pran risk? Fè yon ti kras pale nou, èske ou te gen, e paske ou te grandi nan mitan moun sa yo, se ki, pale nou yon ti kras de Chez Ivan, restoran, bagay sa. Paske daprè sa m aprann, Chez Ivan se te restoran prefere Jean Claude Duvalier. D'où se te yon fanmi ki te konekte. Hello. Fè yon ti pale nou, an atandan nou antre nan, paske omwen se nan rasin nou, nou n ap montre moun yo ki kote ou soti pou rive a sa w ap fè jodi a. Ok. Pou m antre pi fon nan rasin mwen toujou. Manman m se moun Lazil. Ok. Manman m antre Pòtoprens, li te gen 16 an, ansanm avèk sè l. Ok. Donk se de moun yo ki pa t genyen anyen ki te chita pare pou yo nan Pòtoprens. E yo vin met ansanm avèk lòt frè a sè ke yo genyen, yo konstwi yon pakèt gran biznis ki fè anpil siksè. Tankou jan w site non biznis sa yo. So, se tout fanmi mwen ki nan biznis, paske nou konn fè manje. Men nou bon. Mwen menm m pa fin twò bon, men kwè m si w vle. Antoulèka, m te goute mwen, m wè l pa t mal. Nou bon nan fè manje, nou gen sa lakay nou. Donk, yes. So, sa vin fè ke m gen tout moun sa yo ki ankadre m, ke m grandi devan yo, m ap gade yo. Ki vin fè biznis mache n ansanm, biznis koule n ansanm, biznis nan, li jis yon bagay ki, se sèlman lè w renmen biznis pou konprann dimansyon sa m ap pale a. Paske lè yon lòt moun panse de biznis, moun nan pa gen feeling sa pou biznis, li wè biznis kòm moun k ap chèche avantaj pou fè lajan sou moun. E pa sa. Moun ki renmen biznis wè pwoblèm e pote solisyon pou pwoblèm yo. Moun ki fè biznis wè renmen sèvi. Moun ki fè biznis wè kreye djòb pou yon lòt ki bezwen sa. Moun nan rive nan kominote, li wè gon mankman, li di la m pral pote, m pral kouvri mankman sa a. Egzakteman. Kòrèk. Men lè w mete tèt ou nan pozisyon pou pran risk sa a, pa gen anyen ki di ke l ap mache, pa gen anyen ki di ke l p ap mache. Men satisfaksyon pa w, Èske kounya la se fè pil lajan? En en. Moun ki fè biznis pa toujou chèche premye sa l ap chèche se lajan. Se konkerir sa ke w bezwen an ki se reponn a bezwen kote w jwenn nan, nan sosyete a. Epi kounya la a avèk bonis, petèt ke l gen dwa pote lajan, petèt tou li gen dwa antre w pi fon. Dèfwa li konn rine w nèt. Egzakteman. E lè sa sosyete a pral di yo te wè sa pou ou. Yes, yes. So mwen pa pè pran risk. M konnen pran risk Se yon bagay ki pa gen okenn garanti. Men m pa gen anyen a pèdi. Paske lè w ap gade byen, lè nou pè pran risk, nou panse nou gen yon bagay a pèdi. Pi gwo bagay m ka pè pou m pa pèdi, se vi m. Men aprè sa, yon kòb pèdi, li pa t yon milyon, hello. Nou ka travay, nou refè l ankò. Konsa tou, nou gen dwa pa gen mwayen, nou pa gen laj pou nou refè l ankò. Se sa k fè gen de risk w ap pran. Ou fè analiz yo pou konnen nan ki moman pou fè risk sa yo. Paske dèfwa laj konn pa nan favè nou, epi nou vin gen plis pè. Donk se sa fè m toujou di yon moun, nenpòt laj ou genyen an, depi w santi apèl la a ou menm, reponn apèl la. Paske nan laj ke w wè l atake w la, si w tann dizan, ou panse ke se lè sa w ap pare, nan dizan w ap pi pè toujou. Pran risk la. Paske w pa vrèman gen grand choz a pèdi. Jis pran risk la epi sa Bondye kite pou ou a, lè w travèse, w ap wè ki sa l ye. Sa vle di m te byen fè lè m te gen 43 zan, m te deside al nan kolèj epi genyen ki pi jèn pase m ki di yo pa prale, ase yo fin granmoun. Mwen menm, tankou jan w te di a, mwen pase Sendomeng, mwen t ap etidye Sendomeng, mwen te gen yon zanmi ke m t ale nan gradyasyon l, lè m panse se zanmi an sèlman, mwen jwenn papa zanmi an tou gradye. Kòrèk. Nan kisa l gradye? Nan medsin. E alepòk, mesye a te gen 63 zan. Kòrèk. Donk, m te twouve, waw, a 63 zan, mwen menm mwen te nan ventèn mwen, m di, waw, a 63 zan pou moun finalman tounen lekòl, pou al pran strès, pou fè tout bagay sa yo, il n'est jamais trop tard pour bien faire. Kòrèk. Pa gen anyen, sa k di w a 63 zan l pa ret 40 an ankò pou l viv. Nan 40 an ankò pou l viv, li ka fè yon pakèt diferans a konesans. E l ka sove yon pakèt vi tou. Egzakteman. Kòrèk. Farah Turenne, mwen konnen ou se, odela de biznis, fanm dafè, yon fanm ki gen anpil kran, m konnen w se yon superbe danseuse. Ki kote w aprann, sitou m konnen w danse konpa trè byen, bon ki se lakay nou, ou danse, bon mwen m pa twò fò ladan yo, mizik latin yo, e yo plizyè, gen tango, gen pachacha, kòman w danse ladan yo la, nan mizik latin yo? A se menm mò, wi. Afè istwa danse a, m fèt avèk sa lan mwen. Paske wè lè w moun pitit mizisyen, dèfwa w konn sòti avèk de talan. Ou konn sòti a tal, menm talan papa w genyen an, oubyen ou konn sòti avèk yon lòt talan ke w devlope. Egzakteman. Mizik mache nan san m. Menm jan biznis mache nan san m, mizik mache nan san m. Sa vle di biznis se bò papa w, biznis se bò manman w. Yes, mizik se bò papa w. M te mèt antre anndan legliz depi gen mizik, M sorry legliz la, mwen menm map danse. M gen dwa danse nan fason pou m danse pou m pa deranje pèsonn. Gen kretyen yo danse tou. Men, depi m tande mizik, map danse. M kanpe nan lari, m tande mizik, map danse. M pa ka kontwole l. Li pi fò ke mwen menm. Donk sa vin fè ke yes, mwen aprann danse a trè jèn aj paske manman m te gen night club, ki vin fè ke te gen gwoup de dans ki te konn vin repete anndan. M gade, m aprann. Gran frè m te mete m nan klas pou m te ka pran klas, pou m te ka, paske l te wè sa tèlman lakay mwen, m tèlman gen anvi sa. Men manman m te rive pi devan, l te oblije fè m fè yon kanpe, paske l te wè mizik nan, danse a te pran tèt mwen nèt. Ok. Tèlman m renmen sa. Tout sa w fè, w fè l a pasyon. Yes. Lavi mande pou w. Mwen konnen, odela de danse, paske lè moun yo ap gade Farah Turenne, wè m poko menm rive kote m bezwen rive a, yo wè yon dam k ap danse, k ap pale, k ap motive moun, men yo pa konn sa yo wè a. Mwen konnen ou gon degre nan nursing, e m kwè ke w travay sou li. Kisa k te pouse w al nan nursing e kisa k pral fè w ralanti sou nursing? Sa k rive se ke lè w gen anvi ede lakay ou, petèt ou ka panse ou pè san, ou pè lopital, ou pè stil de anviwònman sa yo. M te panse m te pè sa. M te panse bagay sa yo pa t fèt pou mwen, mwen pè san, mwen pa konn, m pa wè kòman pou m ede moun. M se youn nan moun ki pran swen moun trè byen. M tèlman pran swen moun trè byen, dèfwa m pran swen moun nan nan yon dimansyon kankou m ta di w m pa t menm bezwen rive nan dimansyon sa. Men, m gen lòt bagay ki fè apèl a mwen menm. Ki vin fè ke m te oblije kanpe nursing nan pou m bay tèt mwen direksyon ki fè apèl a mwen menm. Men, sa m ap fè a, m konsidere se fason pa m pou m ede popilasyon m, se fason pa m pou m ede tout planèt la. Pou m bay enfòmasyon sou mwen menm, pou m bay enfòmasyon sou mòd de vi, chanjman de vi, sante. So tout bagay sa yo gon alye ansanm. Ki vin fè ke se fason pa m kounye a m chwazi pou m bay bakòp pa m, pou m bay sipò pa m, paske m gon apèl a sa. Ok. E m konnen ou soti, e selon rechèch mwen, e paske avan moun vin nan emisyon la, nou chache fouye konn ki moun ou ye. E se youn nan rezon ki fè m pi enterese pran w, m panse ke sa ka motive anpil lòt jèn fi. Ou soti nan yon fanmi kote ke, sitou nan sila ki Ozetazini yo, pifò se yon ekip moun ki fè siksè nan nursing. E vwala ke, e nou konnen ou gen grann sè w ki fè gran, ki fè gwo siksè nan nursing, kouzin ou, e anfèt matant ou, moun sa yo se yon seri de moun ki vrèman, nou ta ka di ki vrèman reyisi e nan nivo pa yo, vi kote yo soti, yo pa soti ba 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 ba, men avèk detèminasyon plis amou yo gen pou metye a menm jan avè w, e ke nou konn moun sa yo fè gwo siksè. Èske, premyèman, lè w ap antre nan nursing nan, èske se yo menm ki te motive w? Sa fè 1. Dezyèmman, lè w pran desizyon pou kanpe sou nursing nan, nou konnen fanmi ayisyèn, sitou enpòtans yo bay sektè medikal la, lè yon moun ou nan medikal la, se kou se nan top level la w ye, nan dènye nivo a w ye. Lè ou, èske w pa t pè pou fanmi sa pa t ènmi avè w, pou moun yo pa t ba w move jan, lè yo pral tande w pral kanpe sou nursing? Kesyon an gen 2 volè. Èske se yo ki te motive w? 1. Epi dezyèmman, èske w pa t pè menm pou moun sa yo, pou yo pa t jije w mal lè w pral di w kanpe sou nursing? Wi, m te gen anpil motivasyon de la part de yo menm, paske yo nan branch lan, yo wè kòman moun ka fè kòb avèk plis fasilite. E yo fè kòb tou? Yo wè kòman moun ka jwenn anpil overtime, yo wè tout opòtinite ki genyen e tout divèsite ki genyen nan branch nursing nan, ki pa sèlman antre lopital la, si w pè san, e pa sèlman, ou gen dwa pa menm travay avèk san menm. So, yo chèche tout fason pou yo te ka ede m pran desizyon sa a, ke m apresye sa. Men kanpe a, li pa depann de yo menm, li te depann de mwen. Paske se mwen menm ki fè chwa pou sa k ap bon pou mwen nan vi m. Mwen konprann ke direksyon pa yo a, li bon pou yo, men direksyon pa m nan kounya la, li vin devye, men ki pa chanje. Paske sa m ap fè a se ede l still ede. Donk, yo pa gen pwoblèm ansanm avèk sa. Yo kwè nan mwen, yo panse ke m konn sa m ap fè. Trè byen. N ap pran yon poz, epi n ap tounen. Register your small business. You have a business in your mind, you would like to legalize it, and you don't know how. You want to register your nonprofit organization, and you don't know how to do so. Don't need to worry anymore. Let's Hulu Techs take care of that for you, and for a little fee. We build and manage website and app, build online radio stations, let's register your business for you. You can contact us at 516-595-6581 or www.hullatex.com.